anpil, men sa ke mwen vle fè pase jodi an, paske li te vrèman yon ti jan ta pou mwen, pou m te kapab rive nan radyo an bonè. Senyè an, mwen se yon entèsesè, e mwen se yon jèn fi ke le Seyè mete men sou mwen. Li ban m yon misyon kòm yon entèsesè pou le peyi, pou la nasyon. Entè, se? Entèsesè. Ki sa l vle di? Entèsesè se yon moun ke le Seyè bay yon kè, yon lanmou pou kapab priye pou yon nasyon, pou yon pèp ki an dezolasyon. Ok. Donk sa vle di nan sitiyasyon peyi Dayiti ye la, Bondye met men sou chwazi w pou w ka fè travay sa a. Pou m fè travay sa a, ki pa osi fasil, nou rankontre tout tip de pwoblèm ladan ni. Men le Seyè konnen. E rad sa ki sou mwen an, mwen te konn ap priye avèk rad nòmal, mare tèt mwen. Le Seyè te mande m pou m fè yon rad an sak, pou mwen te priye, pou m entèsede pou peyi an. E rad sa, nou konnen rad sak se pa yon bagay ki fasil, li fè cho. Se kòmsi lè ou fè yon bagay ki mal, le Seyè pa rale yon rigwaz pou l kale w tout espre, men li ba w pote yon bagay ki terib. Ki Donk sa vle di ou menm ou te fè yon bagay ki mal? Bon, se pa mwen menm, bon, nou tout, nou se Ayisyen, nou fè yon pakèt bagay ki mal, ke le Seyè ap kale nou. Donk w ap pote doulè pèp ayisyen. Yes. Avèk wòb sa ki sou mwen. Atravè rad la. Ya. Ok. E lè m te fin fè rad la, m pa t konprann poukisa Seyè a t ap mande m fè rad lan. Epi li voye m nan Jeremi 6. Li di m pou m di nasyon an pou li. Se yon dènye mesaj ke l ap bay pou peyi Dayiti. Li tande anpil moun ap di Ayiti, èske se li menm ki pi koupab pami lemond antye, ki fè tout katastwòf sa yo ap rive, poukisa se malè? Men poukisa se malè? Paske nou se yon pèp ki enkredil, nou pa vle tande. Nou plis kwè nan sa lòt moun ap di nou, men nou pa vle tande kiyès nou ye. Li di nou se jwif, li di nou respekte les 10 commandements de Dieu, e aplike l e aprann li de tèt, menm jan ke w t ap aprann yon timoun lakay ou Notre Père. E li voye di, se yon dènye tan, m pa konn si se jodi an, paske li pa ban m dwa pou m bay dat lan. Sa k pral pase nan peyi an la vrèman terib. Si m pa si ke nou p ap gen yon sèl katastwòf, nou ka gen yon epidemi grip avèk lafyèv, menm jan li di m sa gen kèlke tan l te pase yon grip ki rele espanyòl, m pa konnen vrèman. Li voye m di ke li wè travay Radyo Eklè ap fè a, vrèman se yon bon travay, men mete lavi nou nan lòd pou li. Paske li ta swete aprè tout sa ke nou fè, li ta renmen nou patisipe nan Nouvèl Ayiti an. Eskize m, kouman pou nou mete lavi nou nan lòd pou li? Ok, enben li ban mwen sa pou m ba nou chak, e li di n ap plastifye li, n ap li li, n ap bay pitit nou li li, epi n ap fè chak moun ap resevwa youn ki se 10 kòmandman an, e n ap plastifye li, n ap fè 10 kopi. Atravè 10 kopi sa, w ap bay 10 moun, e 10 moun sa pral fè 10 kopi tou, li pral bay 10 lòt moun, e 10 lòt moun l ap bay li an, pral bay lòt 10 lòt moun li, kounye a l ap fè l mache. Men tan kout, tan kout, m pa konn kot kilè n ap fè l. Paske bagay la prè, e kòman li prè, paske mwen nan vizyon, Bondye ap montre m yon tig ki gentan rive ki nan nò. Yon tig ki rive nan nò, kòmsi sa ki pral ravaje peyi an, li gentan nan nò. Lè m di nan nò, se pa kòmsi li fizik, men espirityèlman l ap sòti nan bò nò. Zòn nò. Yes, l ap sòti nan bò nò, men ki se yon bagay espirityèl. Se pa bagay moun pral konnen ki sa li ye. Men li ban m yon vizaj tig. E li rive, se yon segond k ap kontwole. Petèt lè m sòti la, m pa konn ki sa k pral pase a. Petèt demen, m pa konnen. Men li voye m di legliz, dirijan yo, anpil moun pral mouri, anpil otorite pral mouri, anpil moun ki pa fè respè yo. Anpil otorite pral mouri? Anpil otorite pral mouri, anpil otorite legliz, pastè, moun ki di ke yo gen wòl, yo gen manda pou yo jere legliz Jezikri a. Paske kote ki gen legliz Jezikri, pa gen dwa gen tout krim sa yo nan yon peyi, nan yon nasyon. Kote ki gen moun k ap lapriyè, Bondye di se paske lavi nou pa pwòp ki fè tout mechanste sa yo nan peyi an. Se paske nou kenbe Bib la tèt anba. Li voye m pale avèk Louko Désir. Li di Louko silvouplè, li ta swete li abandone tout sa ke li ap sèvi yo. Ah bon? Li voye di tout moun pou yo boule bwat ogatwa yo, mouchwa, tout bagay vodou boule yo, e pè yo, le Seyè voye pale avè nou, anpil pral mouri, anpil pè, prèt pral mouri, anpil gwo moun ki nan mistik pral mouri, anpil gwo masonlòj. E li voye m di Makati pou li, ke di Makati pou li, se pa demon ni se pa espri zebèl k ap itilize li, se li menm le Seyè menm k ap pale, k ap ba l pwofesi yo. Makati wi. Ya, li di Makati ke sa ke li pral fè, lekòl vodou ke li pral fè a, li p ap gentan rive fè l, paske lè a gentan rive. Ah bon? Li pa menm bezwen mete ankenn anyen vodou nan peyi a, paske latè reklame. Makati, wi! E li di nenpòt moun k al rele espri la a, Kòmsi Bondye wè makati? Yes. Bondye di se li menm menm k ap itilize chak grenn moun ni nan vodou a. L ap itilize chak grenn moun nan masonlòj lan. L ap itilize chak grenn moun ki nan legliz katolik yo. L ap itilize chak grenn moun ki nan sektè pwotestan yo. Sa vle di sa k bon yo? Non, l ap fè moun konnen sa k gen pou fèt pou Ayiti. Ah, ok. Se kòmsi li chwazi yon grenn moun kòm yon mesajè. Ok, ok. Men moun nan ka panse se espri dans l'air k ap ba l mesaj pou Ayiti. Se pa vre, se Lesenyè k ap fè l. Ok. Sa vle di l ap itilize yon grenn moun, esprèseman lè sa fèt, pou pa gen moun ki di ke yo pa t gen pwofesi a nan men yo. Men lè a rive. Donk, sa k nan men nou an, se lè 10 kòmandman. Lè 10 kòmandman, ke nou ap plasifye li, n ap aprann li de tèt, n ap li li e n ap pratike l, tout sa ke nou wè ki ekri a, mande Bondye padon paske li di ke nou etidye yon fo istwa ki fè nou konnen ke se Bwa Kayiman ke nou pran endepandans. Li di non. Sa se li menm Letènèl dèzame ki te chwazi pèp sa pou l te pran endepandans lan. Men se li menm ki kreye tout bagay. Se linik kreyatè k genyen. Bwa Kayiman se li k kreye l tou. Bon, paske se yon sèl kreyatè k genyen. Se yon sèl kreyatè ki genyen, men nou menm nou divize l. Poukisa yon pwotestan pa vle an akò avèk yon batis? Poukisa yon batis pa vle an akò ak yon vodouyizan? Paske depi yon moun wè yon vodouyizan, li di se dyab, li p ap kole bò kote l. Men ou ka eseye adapte w avèk vodouyizan an, konn poukisa fè kote l ye a. Petèt se li k pi bon. Bon, nou pa di se li pi bon, nou pa konnen. Men Bondye li menm sa l ap triye a, m gen enpresyon ke lè l ap triye, menm moun ki nan vodouyizan pou l itilize pou Ayiti aktyèlman la. Mentnan, ban m mande w yon bagay. Ou se jèn. Yes. Daprè sa m konprann. Wi, m a 36 ans d'âge. Konbyen tan ou genyen depi Bondye reklame w pou fè travay sa? Ok, Bondye reklame m an 2016, fevriye 2016. Ok, ok. Donk, ou pa, zanmi w te genyen, kondisip, ou pa resevwa okenn imilyasyon? Anpil, ki pa t fasil. Menm nan legliz kote ke m fonksyone. Ki legliz? Plizyè legliz ke Bondye itilize m, paske mwen gen yon moun ki pa gen yon misyon stab. Si legliz sa ap mal fonksyone, Bondye ap voye m ladan l. Si jodi an misyon m fini la, l ap voye m nan lòt misyon. Men pa gen moun ki kapab konprann ministè m. Yo imilye m, yo di m, yo voye parabòl, yo fè tout sa yo vle. Men m asepte anpil imilyasyon, anpil desepsyon. Ou gen mari? Wi, m gen mari, mwen marye. Donk mari w fè menm wout avèk ou? Wi, mari m nan menm liy ansanm avèk mwen. Ok, ok. Men, piske se ou menm ki chwazi pa Dye, Bondye met men sou ou, li pa met men sou mari a, sa vle di se ou menm ki vin mèt fwaye. Bon, m pa mèt fwaye non, si mari m asepte met men ansanm avèk mwen, paske Bondye li menm lè l ap fè yon bagay, li pa fè l an dezòd. Bondye ka chwazi m kòm yon mesajè entèsesè, e mari m li menm, li ka fè yon chwa de li antanke yon, li ba l yon ministè doktè pou lapawòl, men ki pa aplike sa Bondye di l fè a li menm. Kòm se mwen menm ki la maten, midi, swa, nan nwit, m pa gen lè, m pa dòmi, m still ap priye. M gen dwa fè yon ti dòmi la, aprè Senyè a di m leve, tèl bagay pral pase, priye, priye, priye. Mentnan, abiman sa w genyen la a, kòman Bondye mande w pou sèvi avè l? Ok, abiman ki sou mwen an, se yon abiman pou mwen kriye devan le trône. Woule avèk li, kriye pou pèp la. Moun ki pa ka konprann, ki pa gen zye espirityèl yo. Moun ki egare, e menm moun ki konn pawòl lan ki woule l tèt anba. Mwen la pou m entèsede, pou m mande gras pou yo. E lè m te jwenn wòb la, m te vrèman pè. Paske m te di, moun pral kritike m, paske yo toujou di, se moun vodou ki mete wòb sak, k ap fè, k ap rale malediksyon, tou sa. Epi lè m pa t konprann wòb lan, m fin fè wòb lan, e se yon wòb tou ki koute m anpil kòb. Kòman? E wi, li koute m anpil wòb, kòb, e kòb, se ke se yon wòb m achte. Kòmsi pa gen sak, pa gen sak ankò, ou pa jwenn sak? Gen sak, men e pa tout sak ou ka jwenn nan lari pou achte pou fè l. Wi, klè. Ou oblije al nan yon andwa ki trè nòmal pou kapab achte twal lan pou fè l. E lè m ap koud rad sa, Bondye itilize plizyè moun met men ladan l, lè m di w met men ladan l, paske se yon rad ki poko fini, paske li sipoze gen drapo Ayiti tout anba li. Ah bon? Tout nan manch lan, tout la yo sipoze gen drapo Ayiti, tout devan la. Men drapo pou l genyen an, se drapo 1806 la. Ah bon? Ya, se drapo 1806 la, paske drapo sa nou gen la, se tout drapo sa yo ki pèmèt malediksyon nan peyi an, paske palmis lan fèt an mawon, palmis e drapo peyi Dayiti a pa sipoze fèt an mawon, li fèt an or. Mitan. Ah bon? Ah bon? Wi, mitan sipoze fèt an or, se sa fè m poko ka jwenn stil drapo sa. Wi, men 1806 se ble, se ble e wouj, wi. Ble e wouj, men nan mitan an, gen yon palmis. Ok, palmis ki nan mitan, pye palmis yo, ti bagay ki sou kote palmis lan ki se mèch yo k ap limen an, e yo sipoze fèt an or. Men se an mawon yo pentire l, se an mawon. Men drapo 1806 la, w ap wè mitan se ò li ye, nou pa genyen l, yo sere l. Donk sa vle di premye drapo nou nwa e wouj la, se pa li menm, se ble e wouj? Se ble e wouj. Paske lè w pran ble a w melanje l avèk wouj la, li vin ba w mov. Peyi Dayiti se yon peyi wayal. Ah bon? Nou se yon pèp wayal, nou se yon pèp jwif. Se poutèt sa Senyè a voye nou aplike lè di kòmandman an. Li retounen nan Ansyen Testaman avèk nou paske li wè nou se yon pèp k ap degingole. Ok, ok. Li voye nou retounen nan ansyen, ansyen tan nou. Ansyen tan nou paske jenès lan degingole, twòp krim. Ok. Ok, ansyen nan afè achte rad nan magazen, pa fè achte twal fè rad. Pa mete bagay pèpè yo, tout bagay sa yo gen, gen de bagay dyabolik ladan yo, pwodwi chimik ladan yo, manje ke n ap manje yo. Bon, mande w yon bagay. Piske Bondye voye nou an misyon nan radyo Eklè, Maten Deba, e gon bagay espesifik pou Louko. Pou nou tout. Louko pa la jodi a. Se pa pou Louko, pou nou tout. Tann mwen non. Ou te di Louko. Wi, mwen di Louko paske li te site non l ban mwen. Li te site non. Yes. Enben, sa vle di, m ap pral mande w yon bagay. Li site non ni Louko, ni an Makati. Ah bon, enben, fòk ou tounen ankò. Pou jwenn Louko fas a fas. Ya, paske li ban m anpil pwofesi pou Louko Désir. Fòk ou tounen ankò, wi, fas a fas. Donk. Epi li di nou, pa met nan tèt nou pral gen eleksyon nan peyi Dayiti. Li gen kontwòl la deja. Pap gen, li gen kontwòl la deja? Non, pap gen eleksyon nan peyi Dayiti. Oh! Pap gen eleksyon nan peyi Dayiti ankò. E moun ki pral vote se pèp la ki pral chwazi. Oh. E lè pèp la pral chwazi, si peyi a gen 10 depateman, pral gen 10 moun ki tankou wa k ap dirije yon peyi. Oh! Leveye te di sa! Leveye te di sa, pap gen eleksyon isi. Jakmèl ap gen yon moun k ap dirije tankou yon gouvènè. E Okap ap gen yon gouvènè. Jan ke nou wè pati wayal la, se konsa l pral dewoule. Pap gen senatè, ni depite. Ou retounen Ozetazini la? M pa retounen Ozetazini non, men se konsa l ye, se konsa l ye. Se Bondye k ap fè l paske. Chak state gon chèf, gon gouvènè. Bon, m pa konnen. M pa konnen, m pa konnen anyen nan politik. Ou pa se mo gouvènè ou repete? M pa konnen. Lè m di w gouvènè lan, ou ta di delege. Ou konprann nan sans mwen di w la. Pa delege paske se de moun ki fè pati wayal la. Pati wayal la. Se kòmsi 12 Se gouvènè y ap rele. Se 12 tribi l ap ye. 12 tribi. Ah bon? Ya, e 12 moun sa yo chwazi deja. Ap gen yon wa kòm prensipal pou isit, apre sa rèstan, rès la ankò pral gen de moun k ap dirije men k ap sòti nan branch wayal la. Mèsi bokou pou jodi a. Mèsi tou. E nou kenbe, nou kenbe donk lè di kòmandman an pou nou fè kopi. Ya fè kopi. Mwen menm m ap fè 10 pa m. M ap fè 10 pa m. Bay 10 moun nan fanmi w. L ap pral pwoteje paske bagay yo pral rèd. 10 kòmandman se pou. Ki jou w ap retounen ankò paske fòk ou jwenn Louko. Bon mwen pa konnen m pral mande le Senyè ki jou ke li kapab ban mwen pou m kapab wè avèk Louko. Pou l kite tout sa k pa bon l ap fè yo. Paske se mesaj la sa. Tout sa k pa bon yo. Ban m bay klòch. Tout sa k pa bon yo. Se pa tout sa k pa bon non. Pou l kite. Mwen m byen kontan se sa w di. Tout sa k pa bon. Le Senyè voye di misye pou l kite tout sa k pa bon. Tout salte, tout sa ki pa bon, ki pa vyen de Dye yo. Boule bwat ogatwa, boule mouchwa, boule chaplè, boule tout sa. E li di pral gen zonbi ki pral libere. De moun ke yo te tiye, zonbi yo kèlke pa ap travay. Li mande pou tout moun e repanti, konnen se Jezi Kri. Ki jou w ap tounen ankò? M ap mande le Senyè chans lan, paske se pa mwen. Fòk ou vin wè Louko fas a fas. Makati tou, Bondye di l, se le Senyè k ap pale avèk li. Makati ka kache, men Louko pa ka kache. Fòk ou vin di Louko bay la fas a tout sa k pa bon l ap fè yo, ban m yon klòch. Ebyen, mèsi bokou. Le non, le non, paske. Non pa m se Sè Béatrice, pwofesi yo anpil, men nou pa gen tan pou nou bay tout. Sa m kapab di pèp lan, chak moun ki gen chans, ki kapab enprime di kòmandman an, enprime di kòmandman an, fè moun kado e aplike l, mete l an pratik e li li. Epi mande Leseyè gras ak padon pou tout peche nou yo. Mande Bondye woule atè sa ki ka fè nou obstak. Telefòn ou. 37, oh, m pa ta sipoze. 37. M ka bay li pèsonèl aprè. Enben, pa gen pwoblèm. Men si moun legliz bezwen w, si yon pakèt pastè bezwen w, si yon pakèt moun, ou se yon moun piblik. Wi, nou konnen nou se yon moun piblik paske Bondye mande pou nou deklare sou bandi yo. Wi, wi. Pou bandi yo resevwa lè di kòmandman tou. Non, men telefòn nan fòk li piblik. Kounye a, w ap oblije gen 2 telefòn, wi. Paske la a, travay w ap fè a. Ok, mwen gen yon lòt telefòn mwen ka bay li. Ki se 46 46 06 31 66. 46 06 31. 66. Enben, ok. Donk, randevou pou ka kwaze Louko a, paske pou tout sa l ap fè k pa bon yo. Ou konprann? Bondye voye komisyon ba li. Tout sa l ap fè k pa bon yo. Ou konprann? Donk, mesaj la klè. Paske nou chache twòp. Gen de bagay nou chache konnen twòp ki pa bon pou nou. Ebyen, e sè Béatrice, kouraj. Amèn. Mèsi, bon, mèsi. E mèsi Bondye tou paske m te avèk nou. Du courage. Ke Bondye beni nou.